Mezanmi kòman nou ye? M ap salye nou tout k ap tande oubyen k ap gade videyo sa nan moman. Jan n ap gade l la, ou menm ki imigran, ki ilegal nan peyi Etazini, ou gen pwoblèm zanmi m, ou gen pwoblèm. Jan w ap gade l la, ajan ICE yo kounye a yo tout kote y ap fè lavaj. Ou konprann sa m vle di w la, tout kote y ap fè lavaj. E jan n ap gade l la, menm si nou te di nou plis fokis sou latino yo, men ayisyen yo tou yo pa epanye. Paske jan nou konnen lan dapre dènye nouvèl ki sòti, gouvènman an mete dat 2 septanm pou li bloke tps tout ayisyen. Mezanmi, pa kite dat sa a bare nou dèyè a. Ekout pran devan. Ou menm aranje w, tcheke avoka w, ranje dosye w paske apre 2 septanm, jan n ap gade nou wè y ap pase avèk latino yo, se konsa yo pral pase avèk ayisyen yo tou. Paske kounye a, ajan ICE yo tout kote. Ou antre anndan makèt ou jwenn yo, ou antre anndan ayewopò ou jwenn yo, ou antre nan tribinal ou jwenn yo, e menm anndan legliz ou antre ou jwenn yo. Mezanmi, mache san bezwen, ou menm ki gen dokiman ki ekspire, pa mache san bezwen, ok. Se nouvèl sa nou te pote pou nou, mezanmi, anpil pridans nan peyi Etazini, bagay yo pa dous ditou pou imigran. E jan nou kapab di l la, anpil moun, anpil depòtasyon ap fèt, anpil depòtasyon mezanmi, anpil rèl kal makorèl, anpil moun ap kriye, anpil moun ap rele, anpil moun pèdi, e ajan ICE yo jan nou konnen l, yo antre anndan kay moun yo pou y al pran moun yo mezanmi. Pa gen kache pou yo mezanmi, jan nou konnen gouvènman Donald Trump lan te di li ke li bezwen pou polisye yo plis aktif nan dosye imigran yo. E jan nou konnen l lan, li mande yon afè de 3000 imigran pa jou. Ok, depòtasyon de 3000 imigran pa jou. Se pa jwèt mezanmi, enben objektif li se fè lavaj nan dosye imigran, li tire tout imigran ilegal yo nan peyi Etazini. Rete branche epi pa bliye pataje mesaj nou an epi ba nou yon like si w renmen nouvèl sa pou nou kapab toujou enfòme w.